Pwoblèm nan sè ke Ayisyen frè nou yo, gen ladan yo ki malonèt. Gen ladan yo, pandan ke yo aprann ke ministè sa a ap ofri yon travay gratis, sa yo fè, y al di Ayisyen parèy yo nan Reynosa, Mexico, ke y ap travay avèk ministè sa a. Mezanmi, pèp ayisyen, pou valè moun konn pastè Sadrack ede, pou Ayisyen gen kè pou ap itilize non pastè Sadrack sou pretèks ke w ap antre moun nan Ozetazini. Ann tande koze. Yo ba yo manti. Yo di yo ke si yo ba yo kòb, y ap fè yo rantre Ozetazini. E anpil Ayisyen, podyab yo, ki pa byen konprann, yo kòmanse ap pèdi lajan, ap bay lajan avèk Ayisyen ki di ke y ap travay avèk ministè sa a, alò ke se pa vre. Dupera, Lovera. Anba kòd! Men misye. Misye pran kòb nan men Ayisyen ki nan Reynosa. Li di ke l ap antre Ozetazini. Jewòm! Anba kòd! Mesye sa n ap gade la, mete avèk Lovera pou li vòlè kòb Ayisyen nan Reynosa. E mete kòd nan kou tout sa k pa legal. Mezanmi, òganizasyon Pastè Sadrack la pa pou lajan. Pa okipe okenn moun k ap pran lajan nan men nou pou l fè nou antre Ozetazini. Kèlkeswa moun nan, si ou gen yon moun ki mande w kòb sou pretèks ke l ap rantre w Ozetazini, pa ba li paske òganizasyon an pa fèt pou lajan. Se mwen menm avèk madanm mwen ki travay nan ministè sa a, nou pa aksepte lajan nan men moun, nou pa mande moun kòb, se yon bagay nou fè gratis. Nou tande koze? Epi l gen bib li nan men l tou wi. Ebyen pastè Sadrack kenbe vòlè a. E mete kòd nan kou tout sa k pa legal. Pastè Sadrack mete towo a anba kòd. Kèlkeswa moun k ap itilize non òganizasyon an pou l fè lajan, pou l antre moun Ozetazini, pastè Sadrack ap kenbe w. Wi, gen moun ki ba nou donasyon. Men donasyon sa yo, si yo avèk kondisyon, nou pa pran yo. Sela vle di ke tout bagay nou fè, nou fè li gratis. Pou donasyon wi, men si kondisyon vini avèk donasyon yo, nou rejte yo. Pa bay moun kòb, se reti kòb ou nan pòch ou. Mwen vle w konnen sa, si yon moun vin kote w, yo mande w kòb, yo di w ap travay avèk ministè sa, konnen se manti yo y ap ba ou. Mwen regrèt sa, gen anpil moun ki gentan pèdi anpil kòb. Lòt toujou wi. N ap vin avèk lòt yo aprè. Kèlkeswa moun nan ki pran kòb nan men Ayisyen nan Reynosa pou l antre l Ozetazini, n ap denonse yo. Dupera, Lovera. Anba kòd! Anba kòd! Nan men yo a men si m di w m kapab ba w non moun yo mwen te pran lajan nan men yo la m pa ka ba w non moun yo la ou konn sa m pa ka ba w yo. Poukisa w pa ka ban mwen yo? Sa k fè m pa ka ba ou yo paske mwen pa konnen non yo de tèt paske se pa moun konnen pou m pa ba w yo. Ok, m ka fè pi fasil pou ou. Ou mèt jis voye resi yo, ok, ou mèt voye resi kote yo te voye kòb la sou non ou, ok, ou mèt voye resi tranzaksyon yo, ou mèt voye, ou mèt voye. Ki ap pale avèk mwen, jan y ap di m y ap viv. Tande koze! Mwen voye kòb ba yo, etan loto a. Tande koze pèp ayisyen. Paske m vin santi men sa fè mal. Dèske m wè m te pran lajan. Nou tande koze! Nan men yon fanmi yon moun pou l te pou m te kapab fè moun nan antre. N ap denonse yo. Lòt moun k ap vin pale avèk mwen, y ap vin montre m ki kote yo y ap dòmi. Tande koze pèp ayisyen. Anfas avèk legliz la. Wè, y ap di m konsa. Nou tande koze! Si m pa pale avèk pastè a pou yo, pou yo kapab antre. Pou yo kapab jwenn yon ti kote yo dòmi. Pastè, sa fè m mal. E m priye, mwen di Bondye, m mande w padon dèske m te pran lajan moun sa yo. Lè y ap montre m frè m avèk sè m yo, kòman y ap viv e lòtbò a. Epi pou m wè mwen menm, mwen te pran kòb la nan men moun yo. Ok, bon, Pastè, se mwen menm ki te pran kòb la. Ok, lè ou fin pran kòb la, ou fin pran non moun yo, ok, kiyès ou te bay enfòmasyon dosye moun yo, kiyès nan administrasyon ou te pote dosye yo bay nan administrasyon, bay kiyès? Ok, moun mwen te voye dosye yo ba yo, moun sa yo ki te antre a pastè. Ou konn sa m ap di w la? Se moun mwen te bay dosye moun sa yo, men se frè Jewòm mwen te bay li, men frè Jewòm pa t janm panse konnen mwen menm si m te pran lajan nan men moun yo pou moun yo pou moun yo te ka pou moun yo te ka te antre pastè. Mwen, frè Jewòm pa t konnen bagay konsa. Mwen menm mwen di li konsa, men moun sa yo, men pou ta fè yo pase pou mwen. Epi li di m konsa, m fè yo pase. Men apre sa. Konbyen dosye ou pote bay frè Jewòm pou li ka pote nan misyon pou li ka fè moun yo pa? Konbyen dosye ou pote ba li? Byen kontan wap byen kontan wap pale ou wap bay wap bay istwa byen kontan kounya la nou gen yon ide de sa nou gentan konnen deja ou mèt kontinye konbyen dosye ou gentan pote bay frè Jérôme? Ok dosye mwen te bay frè Jérôme moun sa yo gentan andan peyi a deja dosye moun yo te konnen an poko an. Konbyen fanmi konbyen fanmi? Mwen kwè map bon wi pase ke mwen 2 M kwè mwen de 4 fanmi bon 3 moun se te 3 moun mwen te bay frè Jérôme pou yo ta ale. 3 fanmi. Di moun yo ye, y ap pase mizè yo inosan. Apre sa m pa janm resevwa kek se nan men. Frè Jérôme, frè Jérôme, frè Jérôme, frè Jérôme, an nou fè bagay avèk, kite mesye a pale, lè lè pou pale la, wap pale. M bezwen, m bezwen li pou ban nou bagay la klè. Konbyen fanmi, e pa moun non, konbyen fanmi ou voye bay frè Jérôme pou yo antre? Konbyen fanmi ou voye ba li? 3 fanmi pastè. Frè Jérôme te konnen, men frè Jérôme pat konnen si m te pran kòb nan men yo. Fanmi yo di yo pa konbyen moun non, e moun ki te 3 moun egal yon fanmi. Yon fanmi. Ok, bon, banm di yon bagay. Gen plizyè fanmi. Ok, ok, bon, banm esplike yon bagay. Ok, nan, ok, gen yon nonm de fanmi ou pou prezante bay frè Jérôme, epi m ta renmen ou di mwen konbyen fanmi an total ou pran kòb nan men yo, ou pran kòb nan men yo. Ok, pastè m ap di w. Apre fanmi sa yo, mwen te. Moun yo ou te pale avèk lòt ou pa sonje lòt fanmi yo? Gen toujou. Puiske nou Bondye beni nou, pa rapò de opòtinite ke le Senyè ba nou, nou gentan fè plis ke 4000 Ayisyen rantre Ozetazini gratis. Nou pa chaje moun 5 kòb pou sa ke nou fè. E pa rapò de sa ke nap fè, ki gratis, nou gen kout apèl kap sòti dans le monde entier, tout moun bezwen èd ministri sa, ministè sa. E nou ouvè de bra nou anfòm pou nou bay ministè, pou nou bay èd, e nou ap kontinye bay èd. Nou bay Bondye glwa paske li ouvè pòt pou nou. E nap kontinye fè travay sa mache. Mèsi Senyè.